Mwen vin fè yon ti pale sou menm afè bay lanmò prezidan an, Jovenel Moïse. M ap di Ayisyen, fèt atansyon, paske nou pa kab tete yon bèf e pou n trayi bèf la konsa. Ann pa trayi Ayiti a. Ann pa souse san prezidan Jovenel nan fason sa a. Ann pa fè l konsa, Ayisyen. Paske si se moun nou ye, si se moun tankou jan tout moun ye, pou nou gen kè, pou nou gen kè vre, pou nou fè asasinen, pou nou peye lòt etranje sot lòt peyi vin asasinen yon prezidan nan peyi l. Bon, se kilè n ap yon moun? Se ki jan de moun Ayisyen ye? Mwen m se Ayisyen tou, men m pa kwè. M pa kwè kè ke mwen menm mwen genyen an, m pa kwè l fè pati de modèl Ayisyen sa yo. Po m gen dwa nwa nan menm jan avè nou, men kè pa m nan, li pa nwa. Li pa nwa menm jan avè nou. Pou nou gen kè, pou nou gen yon prezidan, menm ke w pa t renmen prezidan an, ke w te renmen l, ke w pa t renmen l. Men, sa pa vle di, se trayi pou trayi prezidan pou sa. Pou wè se lanmò pa rapò ou pa dakò avè l jan li menm li fonksyone, oubyen jan de ideyoloji l, ou pa dakò avè l. Men, chak moun son moun. Ou pa ka wè pou trayi yon moun dèske sa w vle a se pa li l vle, epi pou wè se lanmò, se lanmò l pou wè. Epi nou kite Boulos anndan peyi sa toujou, Ayisyen. Reginald Boulos ki touye prezidan an, li fè konplis avèk lòt yo, men avèk Ayisyen, met Ayisyen. Men vrè pwoblèm nan, se Reginald Boulos ki anndan peyi a. Se Reginald Boulos. E m ban nou garanti. M tande nou arete kèlke moun, moun ki te vin touye etranje. Wi, etranje yo sipoze mouri paske yo pa t sipoze sot nan peyi yo pou yo te vin touye prezidan nou an la. Se sa k fè yo sipoze mouri, men si y ale tou mwen sa pa regade m paske si tout fwa nou kite Boulos anndan peyi a, e kòmsi se yon lave men si atè, n ap touye moun sa yo, n ap pran yo. Men pou mwen menm nou poko janm fè anyen. Nou poko janm fè anyen. Nou poko kòmanse travay la. Paske si Boulos anndan peyi a la, l ap toujou kontinye depanse kòb pou l trayi yon lòt prezidan k ap vini. Si moun sa k ap vini an, alò si l vin travay pou Boulos, se tou, l ap fè tann. Li p ap pase menm jan ak Jovenel Moïse. Men si li pa vin travay pou Boulos, se pou pèp li vin travay. Ou pral pase menm jan an. Sa vle di batay sa a, kòm Boulos di li menm, se yon konba l ap mennen avèk nwa. Fòk nou asire nou. Fòk nou asire nou ke nou nan konba avè l. Fòk nou asire nou nou nan konba ak Boulos. Paske yon nèg pa ka vini, yon sèl grenn nèg, li gen de moun ki akonpanye l, men vrè pwoblèm nan dan peyi a, se Boulos li rele. Nou gen dwa pa konn sa. Èske w konprann? Pou l peye de etranje, li fè sa pou l fè avèk prezidan an, nou goumen avè l, nou pa ka fè l anyen, epi kounye a se etranje n al pran, nou vini, nou fè sasinen prezidan nan peyi. Kijan nou santi nou jodi Ayisyen? Se kijan nou santi nou nan moman sa la a? Oh! Se konsa Ayisyen te mechan? E li menm di li itilize nou menm, pwofesyonèl an nou yo, sa k ap di yo se pwofesyonèl yo fò yo konn bagay la. Boulos di li menm li se li k dirije nou. Sa k pa konn li yo menm l ap fè yo depeyize. Sa k konn li yo menm l ap pran yo l ap fè lengoum ak lòt. E se sa l ap fè. E tandiske Desalin batay ak pi gwo lame k te gen sou latè, Desalin ban nou yon peyi konsa, jodi a pou nou kite yon grenn moun, yon grenn etranje vin ladan l pou l ap ban nou pwoblèm konsa. Men ki tèt nou genyen? Se ki sèvo nou? Se ki modèl moun nou ye nou menm jounen jodi a? Pou nou dakò avè l, menm ke w pa t dakò ak prezidan, pou w dakò avè l, paske li pa vin travay nan enterè l, oubyen nou menm nou te nan kèk pòs prezidan di jan l ap mache a, bagay y ap mache a, yo pa dwe mache konsa, epi se lanmò l nou wè. Ah Ayisyen nou mechan. Wi nou mechan. Oh. Paske modèl moun Pòtoprens sa yo, mwen m ap di l, m konnen gen moun ki gen dwa pa kontan avè m, men fò m di l. Paske Pòtoprens gon, olye ke pou gen fanmi w, sa apwouve m sa. Sa k pase a la gentan apwouve m li. Moun Pòtoprens son moun k al viv Pòtoprens oubyen moun ki fèt Pòtoprens, depi moun nan viv Pòtoprens son moun ki kwè nan atrap depanlè. Fòmil moun sa yo se moun ki renmen atrap depanlè, yo pap travay. Se nan raketè sèlman yo dakò pou yo viv, nan vòlè. Moun Pòtoprens se sa fè si w gen fanmi ou gen pitit ou, depi w kite li mèt te gen bon tandans nan sèvo li gen bon, li te gen bon memwa, depi l rive Pòtoprens, ou mèt konsidere l kòm yon moun sèvo gate. Avè di gon sèl mix nan tèt li, avè diferans lan fèt trè klè. Jovenel Moïse menm moutre nou l.